Yes, li mèt fè sa. Ou touye mennaj mwen vre. Franchman, si ou t ap tiye mennaj mwen, si m te gentan konnen, m t ap fè w tiye m tou. Mèt te mouri. Mèt te mouri. Sick of the bullshit. I should be on top, but I'm riding the bench. Niggas are blowing for less. Ou bezwen konnen ki desizyon m ap pran avèk bandi sa yo. Paske pou zòn nan ka gen respè, paske san bandi sa yo, moun yo p ap ka rete an silans nan zòn nan, konprann? Paske fò m wè kisa m ka fè pou m ka mete lapat sou bandi sa yo. Paske si m pa met lapat sou bandi sa yo, moun p ap ka mache, moun p ap ka gen yon ti bèt nan zòn nan. M ap fè de mwayen m wè si m ka mete men sou endividi sa yo. Ay, mwen kay mwen, ou konn bay. N ap gade? Ah, ou konnen. Mwen chita. Kasèk la. Sa gen menm. Jwèt la gate nan men nèg yo la, nan moman la. Nèg sa yo, lè m jwenn yo, sa m ka rete m ap arete. Si m pa ka rete, pa pa. Lage bal nan mouda yo. I've been killing these beats and they don't wanna show me respect. Hop off the porch from the north, yeah. Men, di nou menm, e kòmsa menm, jan n ap fè la, la menm papa, koulye a rasta pa la menm. Fò nou ta pataje kòb la wi menm. Non men kòb la oubli fò kòb la manje bòs. Non men, sa menm pase menm, menm, e manzè menm, m ap fè tchèk menm m wè si m te ka peze manzè papa. Demas, kounye a w ap pran lari a, ou konprann? Nenpòt nèg ou jwenn, mete lapat sou yo. Arete yo. Sa w wè k ap fè ridikil ansanm avèk ou, si ka tire, tire yo. Ou konprann? Paske fò nou jwenn dosye nèg yo. Paske tifi a li menm li mouri, nou pa konnen kòman l fè mouri, ou konprann? Koute sa m di w la, w ap pran lari jodi a. Nenpòt sa w jwenn, arete. Bondye renmen w wi. Bondye Jezi Kris de Nazarèt ki te mouri sou lakwa pou li a se te vèse san pou ou sou lakwa. Ah, Bondye ki ret anba. Non, Bondye sa a se nan wayòm syèl la. Ke ou pa dwe jwe ansanm avè l. Se li menm ki pi bon souf de vi ou kapab ap viv jodi a, ou kapab fè tout sa ke ou gen pou fè koulye a la, tout eksè ou kapab fè koulye a la. An tan pou lò menm, ou bliye Bondye sa ki nan wayòm syèl la. M resevwa gras sa. Paske m chwazi fèt yon dezyèm fwa. Ou menm, si w poko fèt yon dezyèm fwa, m ta swete w ta resevwa gras sa tou, ou ta chwazi fèt yon dezyèm fwa. Pa twa si w ka fè yon senkyèm fwa. Kòm ou fè yon dezyèm fwa, men twa si w ta fè. Daprè sa k genyen, Bib la pa esplike nou konsa. Bib la di, fò m chwazi fèt yon dezyèm fwa pou m rete nan wayòm syèl la. Ou menm, si w pa chwazi fèt yon dezyèm fwa, ou pa p rete nan wayòm syèl la. Ok. Yon fwa lè w ap mache, ti dlo fin blanch nan lari a, malere mache, ti dlo deyò, konsa, lè grangou prese, se tou Bondye Jezi, Bondye bwè. E Bondye la, se Bondye wi. M rete kwè sa. M ka eseye konprann vre. Pye m blanch vre se vre. Sou tè sa a, m ka grangou byen se vre. Sou tè sa a, men m gen yon kote m pral rejwi m avèk Mèt la. Men m konnen Mèt la ap kenbe m. L ap ban m fòs kapasite pou m fè travay li a mache. Men, yon lwa m pa mwen ye. Li te mouri pou ou tou. Li te mouri pou mwen. Ou te ka nan pozisyon sa ke m ye a. Men, si jounen jodi a m ap avèti ou ta aksepte Jezi Kris de Nazarèt. Paske nan mond la pa gen anyen ankò sè m. Nan mond la pa gen anyen ankò sè m. Non, fò m di w sa sè m. Mwen pa gen lajan jounen jodi a. With a kill, so I'm aiming these bars at they neck. Got to these niggas, I took 'em to. Ou jwenn Danbang, mete lapat sou li. Ou jwenn Black Nedji, mete lapat sou li. Si w wè y ap fè rizib la avèk ou, si te di ou ka tire yo, tire yo. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Kòman w di m ap pran lari a? Mwen ki m ap pran lari a wi? Wi, ou mèt pran lari a. Nèg sa yo, ale, ale. M wè ou tou ame, pa vre? Wi. M kòrèk mwen menm, Kazèk la, m kòrèk, m kòrèk. Ok, nou pa gen pwoblèm. Sa w jwenn, mete men sou. Pa gen lavi jounen jodi a la pou m kapab fè yon bèl pi ansanm avè w. Men m gen lapawòl de Jezi Kris de Nazarèt. De sa m ap wè nan Bib la. M kapab pataje sa ansanm avè w. Mwen ap bay lapawòl Jezi Kris la. Chache tonton Jezi Kris la. Chache manman l, chache papa l, chache fanmi l. Li fanmi fò mete tout ansanm. Bon, nou menm pèp ayisyen, depi lè nou te serye konsa, si Jezi Kris ou a te bon, se mond la vin bay li la, pou nou t ap chache tout fanmi ki nan mòn, sa k lavil, ranmase bay Jezi Kris la. Mwen, m rete kwè sa. M rete kwè sa, sè. Mèsi, ok, m kite la pou ou. M kite la pou ou. Men sèl sa m konnen, m konnen, sèl sa m konnen, m konnen w ap m konnen w ap. Menm ke jounen jodi a m ba w levanjil la, ou pa aksepte li, men m rete kwè gen yon lòt k ap aksepte kanmenm. L ap ba w lwa pasyans pou mwen. Mwen ki kwè Bondye ap fè sa. Ke Bondye beni w. Pa gon jounen k pase pou mwen pa sonje w. Kounya w ale, dlo pa. Mesye, pa menm pa gen yon kliyan vin lakay la non mesye. Depi a la menm pran ti plezi sou salte a la menm kòm degaje m menm pou m wè si m pa gen yon kliyan yon lòt semèn. Men mesye sa yo li genlè pa vin fè leson tou non apa. Oh! Sa pa pastè Nolvis? Oh! Dejide, sa k ap fèt? Ou pa pastè ankò mwen? Ah mwen, m te gentan pale w tout bagay deja. Talè, ban m moute, ban m moute, ban m moute. Moute non frè m, moute non. Ay, jan m wè bagay la la, wòl w ap jwe la kilè w pastè? M te gentan pale w tout bagay deja monchè. Ban m non. M te pale w tout bagay deja monchè. Ou chite? Oh oh. Ou la e ou gran mye ti nèg. Church, 'cause these pussy ass niggas gon' have to repent. Ask any rapper about Dax and I promise that. Janm sispann koule nan je m. P ap janm bliye tout sa w konn fè pou mwen. Bon tan kon move tan, te toujou la. Nan simetyè, devan tonm ou, bale l, wouze l, mete bèl flè pou ou. Konnen w ale, men refize di adye. Ou nan lespri m, e mwen toujou sonje w. Mizik sa, mwen dedye l ak tout moun ki pèdi yon moun ki chè pou yo nan trajedi 12 janvye 2010 sa a ki sot pase ann Ayiti. Kenbe fèm! Ti Zip! Talè, talè, m pral peye w wi, m pral peye w. Oh oh, poukisa la? Y ap pral bay se ou tou sou blag ou menm. Non, m peye w. Se kòm m ta boule atè a pou ou wi. Ou wè si pa mwen pou ban m yon lòt finisman sa, m ap boule kò m atè a pou ou. Se vre? A mwen papa, pou 24 mil pèsonn pou yon leson. 24 mil pèsonn? Wi. Oh, jere monchè. Non monchè. Ou konnen m ap vòtè toujou zanmi monchè. Jere monchè. M pa mache ak kòb sou mwen la. 24 mil pèsonn? Wi. Sa k ba ou? Oh, pou yon nèg m fè yon leson menn. Bon gade non, lòt semèn pase lakay la menn m ap fè yon leson pou ou. Talè. Pa di m ki lè w kite anba kò. Oh. Depi lè m fin di w m fin kite a tou epi tou pandan. Bon, avan m wè w, pa dèyè a. Ou levanjil epi ou kite ougan. M pral di w pandan m ap dòmi epi tou m vin wè grann mwen parèt li di m sa ke m ap fè a pa bon mwen. E ougan pou m ye. Epi ale m ale m fè badigan m epi. Misye, mesye. Rapid papa, m gen yon nèg vin lakay la. Poko match an Ayiti, se lapolis fas bandi. Satan ledyab Judeline, papa Bondye k ap fè abi. Inifòm sou do lapolis, ekip bandi a do touni. Polis fè gòl anlè konsa, bandi menm plede bò sou li. Poko match an Ayiti, se lapolis fas bandi. Satan ledyab Judeline, papa Bondye k ap fè abi. Inifòm sou do lapolis, ekip bandi a do touni. Polis fè gòl anlè konsa, bandi menm plede bò sou li. Ti vòlè, ti vòlè rasta m bezwen wè la menm. Bagay sa yo. Polis! Polis! Se wè moun yo rele Black Black Baby a. Black Baby, ann ale, mache men. Mache men. Mache men. Mache men. Mache la, mache la, mache la. Oh, gade yon kaka mesye. Poukisa mesye, sa m fè, sa m fè mesye? Kisa m fè? Li gen yon ti damou tchwe. Konsa nou konnen misye a bon moun. Ki ti damou tchwe pou tchwe? Ki damou tchwe pou tchwe?